ap rele li, m pa janm ka jwenn li. On dènye apèl m ap ba li swè sa. Alo? Cheri a, m bezwen w, w ap ka vin kote m? Kote m konn abitye tann ou an. Men se kounya m bezwen w wi. E tou pa ban m reta non. Ebyen ok. Ya. Ki mirak m jwenn li konsa? M pa janm pa okipe sou telefòn nan non li menm. Ah, sa m kite bay misye byen bay seri byen fè w non. Sa vle di bebe, sa vle di bagay w ap regle pi enpòtan pase m? So cheri wè, m pap ba w manti wè men yon pakèt bagay enpòtan m ap regle, bagay seri m ap regle. Cheri kisa w ap di konsa? Yon pakèt bagay enpòtan m ap regle, m so sou men bagay seri w ap di m cheri men w di m m kale ok. Sa vle di ou pa gen tan pou pale ansanm avè m ankò? Ah, cheri sou men bagay seri w ap di m m ale tande, di m m ale. John wi. John! Hein, sa k pase cheri? Mwen konn ap pale avè w epi w byen nwè konsa. Ah, kite m fè pou m tande monchè, m deja gen pil pwoblèm mwen deja, ou sot Ki pwoblèm ou gen? M deja gen pwoblèm mwen, m gen pwoblèm nan bouda m, fò kite m anrepo m. Ki pwoblèm ou gen? Ok, e pa nan bouda w, nan tèt ou pou m konn pwoblèm konnen. Ki pwoblèm ou gen? Monchè, kite m anrepo m tande, pou sa w te rele m nan, m chaje pwoblèm mwen deja, w ap vin ogmante pwoblèm mwen. John, kisa w ap fè m konsa? Kisa m ap John, fò w konnen m renmen w wi, John. Ou renmen m? M pa renmen w ankò. Oh, poukisa w di m sa, John? Kounye a w pa renmen m ankò, John? M pa renmen w ankò, m te janm renmen w cheri. John, menm k ap fè m sa. Kisa m fè w? Ou gen kò di w pa te menm pre, John. Lage men m ale tande mache. John, kisa w ap fè konsa? Lage men m ale. Kisa w pran regrete? John, pa pale avè m non, cheri. Lage men m ale non mache. Lage men m ale. Kòman w ye, anfòm? Anfòm, sa di w menm? Anfòm. Fè w ti chita pou n ka pale. Wi mwen on ti jan sonm, sa w genyen? Ah, on moun ki sot gate san m konsa la. Ki moun sa? On ti zanmi m ki sot gate san m. Ki ti zanmi sa? Alò e fanm ou wi? Ah, fanm, ki fanm sa? M pa di sèl ou m gen cheri. Sèl mwen gen? Ah, sèl ou m gen. Pandan se tan, m pa konprann non se dènye jou non. Mwen santi Sa k chanje nan mwen la? Ah, mwen ou pa vle pale avè m ankò, ou pa ban m tan ankò. Sa k pase menm? Yon tan pou yon tan pou yon lòt. Yon tan pou yon lòt, bon. Pa di m e pwofite w vin pwofite m sèlman de kòb m te genyen sèlman e bay ou fin jwe avè m jwe epi w ale. Pa di m sou repwòch ou tonbe la. Sou repwòch? Men non. Pa di m tout sa m fin envesti nan ou bon pou pase dan le vid. Ou envesti nan mwen, men ou jwi l tou. Kòman sa? Kòman m jwi a cheri? Men vre w pa jwi m? Ou bliye sa w te di m, mwen renmen avè w pou tout tan. Raple m. Raple w, ou gen lè de bèl pwomès ou te konn fè m yo. Wi vre? Wi. Ebyen cheri, jodi a m vle fè w konn sa. M gen mennaj mwen ki rele Djimdji. M renmen l anpil, anpil, anpil. E m pa kwè ke m ka kite l poutèt ou menm. Èske w konprann? Sa vle di ke m pa wè de lajan w ankò. Sa vle di cheri, tout sa m fin envesti nan w bòt, se fake love yo te ye? M pa konprann kòman ou ka esplike m sa. Jodi a m vle viv ak yon moun ke m renmen. Kòman sa? E pil kòb mwen yo, pil sa m fin envesti nan ou yo, kòman? Sa k pase menm? Ou pa jwi yo? Jwi yo? Non. Ah, ou pa jwi yo? Kòman sa? Kilè e jwi w ap jwi fi? Jwi w ap jwi fi? Tande pitit. Kòman sa? Sa di tout kòb ou te konn envesti nan mwen ou pa t konn jwi yo. Ah, pa fè sa, pa e jwi w ap jwi cheri. Tande la, tande ti gason. Oh. Tenten mesye, nan kisa m pran la? Nya m fin envesti nan fanm nan, byen envesti, m ba l tout sa l gen bezwen. Oh shit! M pran nan fake love wi mesye. Kèt mesye, depi maten m chita la m pa janm wè nèg yo mesye, Bendji konn tcheke m chak chak maten a chak aprè midi la pou m al fè yon ti flannen men m pa janm ka wè Bendji men kot misye fè menm? Kot misye ye menm? Ah kounya misye bagay atis la vre Oh Bendji ou menm ou menm ou twò acharnan wi gason. Sou nonm ou te ye. Oh banm di w ah Bendji m tap pale la de Bendji m tap pale la. Bon m di w bagay. E nou kap fè koze isi. E nou kap fè. Yit isi e nou k gen. Gen bagay. Sa k gen menm? Yo, a gen menm. Man, nou pap ka antre anndan, nou fè chita deyò a wi. Man, m pa la non menm. Nou konnen granmoun nan, l al degaje l, nou konnen jodi a e samdi sen. E konsa yo di bagay la, samdi sen. M konn tout bagay. Sa k regle, ba mwen figi a ale menn. Monchè, E pou otan ke men, m ta sipoze tèlman gen bagay nan menm la, paske m fè 5 bèl mizik baz. Ah, ou pa bezwen di m, paske m konnen ou gen talan, depi tou piti m wè w ap chante ansanm, pa vre? Depi tou piti m wè w ap chante. Non, depi tou piti m wè w ap chante, m wè w gen talan baz. Paske e zanmi m ou ye menn. On bagay m vin mande w fè m menn. Al ye menn. Yo, m la pou m ede w, e frè m ou ye menn. Ou di w la pou ede m menn. M la pou ede w baz. M la pou m ede w menn. Kilè sa menn m ap pale avèk yon manadjè menn. M bay misye nimewo m. Pou jiskaprezan m ap tann misye rele m baz misye pa janm rele m. Se bon manti. A men nèg yo konsa yo ye. Paske wè kounya tou yo gen ti monnen yo, yo gen ti lajan nan men yo twouve son afè yo menm. Yo gon moun sèl moun ki la pou ede w, Letènèl dèzame. De baz. Freo, Yeah. m vle pataje 5 mizik sa ansanm avèw. Yo zanmi m, m ap m ap ouvè bluetooth mwen pou voye mwen. Fèl mache wi. E pa frè mwen, m gentan di w sa deja wi menn. Ou konnen m plen kontak, m plen gwo kontak sou kont mwen menn. M ap pataje tout mizik yo nèt baz. Voye mwen, voye mwen baz, voye pou frè w menn. Asepte. Ok. Asepte. 5 bèl mizik baz. Yo. E kounya m vin wè yon jèn ap di peyi a pa ofri l anyen menm. Mizik yo vin rapid wi menn. Ah ou gentan jwenn yo menn. Oh alèz menn. Anben ok menn, m pap rete non menn. Ah men, degaje w non, m ap di On love menn. Konte sou wi frè m. Yeah. Pa di anyen menn. Yo, lè fini fò w gentan pou ka pran swen kò a tande. Pa wè figi a ale menn. Ah, konnen menn pwoblèm menn, pwoblèm. Ah, m pa konte pwoblèm ba tande menn, tande menn. Paske imajine w menn, ou fin fè 5 mizik konsa menn. Fè beat tout bagay. Yo, Ou pa ka fè m, m konte sou pataje l, fè l mache. Alèz. M ap jere sa pou tande bro. M fè la menn. Ale non, fè la menn. Pa gen chen dèyè a. La let's go. Alèz frè m. Nèg la menn. Depi tou piti menn nèg la nan fè pakèt radòt mizik, nan pakèt vye mizik ki pa menm bon menm. M gad ti misye ale. Men nan ki mizik m te ye menn? Nèg la yon bay mizik, nèg la pa menm fè mega bay mwen menn, pa banm kòm mega menn, nèg la nan radòt mizik menn. Ay fasil radòt misye w tande. Kòm di banm 5 mizik menm mwen Bendji, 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 Bendji. Pase tou le 5 bay misye yo menn. Kèt. Talè, èske m bay misye videyo a menn? Oh shit. Kèt mesye, gade yon peyi menn. Nèg la pwòp zanmi m menn, m leve avè l tou piti, tande sa l ap di menn. Misye panse m ale menn. Kèt, sa vle di m jwenn fake love. Menm nan men fanmi, menm nan men zanmi tou menn. Ayiti menn, shit.